Jenny te gen yon moun nan vi l, Fednaelle te gen yon moun nan vi l. Fednaelle te fiyanse. Se sa k pral fè, lè relasyon sa yo pral kòmanse avèk medam sa yo, tout bagay te fèt an kachèt, te fèt an sekrè. Pou ki rezon? Se paske tout moun nan pwodiksyon an te konnen chak moun gen moun nan vi yo, donk mwen menm avèk medam yo nou pa ta ka afiche yon seri de relasyon konsa. Se sa k fè bagay yo te rete an sekrè. Gen yon emisyon m te patisipe ladan l, e yo te poze m kesyon sou sijè sa a, m te di, m te repete yon mo, mo trip, moun yo te pran l, yo te fè yon pakèt bann pale ansanm avèk li. Mwen retire mo sa a, nan eskize m pou mo sa a m te anplwaye a, paske gen de mo ki pòte a ekivòk, ki ka bay anpil pwoblèm. Donk, m sorry pou mo sa a. Madan marye m, mwen te gen pwojè ansanm avèk li, èks madan marye m. Nou te gentan gen yon pakèt bagay nou te kòmanse konstwi ansanm. Nan relasyon mwen gen avèk 2 medam yo, Fednaelle vin ansent avan. Se la tout bagay pral chanje. Kòm Fednaelle ansent e mwen te marye, m pa vle madan marye a konn sa. Mwen fè konbyen tan ap reflechi pou m konnen kisa pou m fè. M te vin abouti a konklizyon ke meyè solisyon an pou mwen, paske m nan mond atistik m ap kontinye, m pa vle pèdi l, m pa vle yon skandal eklate, m chwazi pitit mwen pa rapò a tout sa ke m te genyen avan. M chwazi sakrifye maryaj lan. Paske m konnen pitit la ap ret nan vi m tout tan. M chwazi sakrifye tout byen ke m te gentan konstwi avèk madan marye m nan. M rekonèt patènite pitit lan. M di pa gen pwoblèm. Kòm Fedna te gen moun nan vi l, bagay la pwovoke diskisyon nan fwaye pa l, kapab di nan fanmi l. Yo deside mete l deyò. M pran responsablite m, m di bon, li pa ka ansent mwen pou l deyò, m chwazi anfème kay pou li. M mete l. Fednaelle pa t ap travay nan moman sa a. M anfème kay. M okipe l kòmsadwa. Pandan moman sa a, divòs mwen an kou. Paske, madan marye m vin wè ke m pa tèlman fokis sou relasyon ankò, m ap bay yon pakèt bann pwoblèm, li pa konn sa k ap pase. Li vin chwazi mande divòs epi divòs lan vin an kou. Pandan divòs lan an kou a, m ap jere kesyon divòs, m ap jere kesyon timoun. Men madan marye m potko janm konnen kesyon ke m te gen timoun deyò. Jiskaske nou arive divòse. Pèsòn nan medam yo pa t konnen ke m t ap divòse avèk madanm mwen. Nan relasyon mwen te gen avèk Fedna a, bagay yo vin kontinye, li vin arive ansent ankò. Mwen chwazi patènite an toujou.